8 maten. M kite ti kòmè a pou l fè yon ti kafe. Yon ti kafe wi. Li pa fè kafe a. Li di li pral fè yon mayi. Men l kite pwa a la, m oblije vini m grangou. M grangou. M oblije ap manje yon ti pwa. Se pa sa k rele gason defwa non. Se pa pou sa m te marye non. Mwen m te marye pou m te jwenn tout afè m wi. Lè l fini fò m di sa. M te marye pou m jwenn tout afè m. Tout afè m. Mezanmi. Depi maten wi. Grip sa banm pwoblèm toujou. Depi maten wi. M kite l pou fè yon kafe wi. Li pa fè li. L al nan ranstaj. L al nan ranstaj. Men kounye a m vini, m grangou, m sot nan jaden, m ap travay vye tè a yo. M oblije pran yon ti pwa m ap manje. Kounye a y a rele m gason defo. Poutan e pa vre. Se pwa, m pa ka kite grangou tchwe m non. Mezanmi. Maten, se pa pou sa m te marye non mwen menm. Lè vini m ap touye sa wi. Se pa sa m ap ba l divòs. M ap ba l divòs. Wi m ap ba l divòs. M ap ba l divòs. M ap ba l divòs. Se pa pou sa m te marye non. Mezanmi ki moun sa kap rele m nan? Moun isit tèlman gen move mès, depi w sispèk yo mete yon kiyè nan bouch, menm yon pwa kap fri yo pran sant li. Ki moun sa? Mezanmi ki moun sa? Ki moun sa mezanmi? Ebyen se yon zonbi? Apa moun nan pa reponn? Pitit ou, pitit ou. Oh! My son! Kòman w ye? Ah mwen la wi granpa. Mezanmi nan jaden m prale la wi pitit gason mwen menm pale m paka pale tchoule m ap tchoule kò a wi. E vre? Mezanmi m gon machwè k ap fè mal ou wè m paka pale. M wè sa. Se yon eponj m foure anndan bouch la wi. Se vre? Mezanmi ou prale? Enben ale non gason m wa tcheke m pral nan jaden w ap tou al avè m? Non m ap vire lòt bò a. Ebyen ou mèt ale, m ap pran kouto digo la, ou mèt vire, m a wè nan wout la tande. Dakò, dakò. Ale non gason m ok. Dakò. Ok. Yo sispèk ou gon ti manje w ap manje. Yo tèlman visye yo enpeche w manje, ou pran sant manje a senpleman ou chèche kot kay la ye pou w vin manje. Mezanmi, lè w ap plante ou pa janm wè.